Ok. N ap kòmanse avèk premye sesyon nou pou nou fè yon ti dyaloge sou fòmasyon yon sit entènèt. Kisa yon sit entènèt ye? E pale plis an gwo e an laj, kisa n ap bezwen pou nou kreye yon sit entènèt. Avan tou, nan yon definisyon ki tou senp, yon sit entènèt se yon zouti nimerik ki kapab pèmèt ou pataje enfòmasyon. Ok? Sa se premye eleman de baz yon sit entènèt ye. Ok? Li pèmèt ou pataje enfòmasyon avèk yon lòt moun. Ok? E li pèmèt ou tou rekòlte enfòmasyon nan men yon lòt moun. Ok? Sa an gwo e an laj, bazikman, yon sit entènèt pèmèt ou pataje yon enfòmasyon. Nou pa prale pou nou al di lòt finalite yon sit entènèt, men an gwo, sa w ap jwenn sou yon sit entènèt se enfòmasyon. Enfòmasyon sou yon pwodui, sou yon biznis, sou yon konpayi, sou yon kèlkeswa wadèvè jan nou kapab rele l la, se enfòmasyon n ap jwenn sou li. Ok? But, kounye a la nou pral di J-code, ok, nou konn sa. Men, kòman nou kapab kreye yon sit entènèt? Enben, kòman nou kapab kreye yon sit entènèt? Nou kapab kreye yon sit entènèt bazikman avèk yon grenn langaj. Yon grenn langaj kapab pèmèt ou kreye yon sit entènèt. Men langaj sa a, pa gen pyès sit omond ki ka fèt san langaj sa a. Langaj sa a se langaj bazik. Tout sit entènèt oblije genyen langaj sa a. Ok? Li se yon langaj ki pa yon langaj. Nou pral di kòman li se yon langaj ki pa yon langaj. Enben, langaj sa a li rele HTML. Ok? HTML se yon langaj ki pa yon langaj ki pèmèt ou kreye yon sit entènèt. Kisa HTML la la pou fè e kòman fè HTML la li se yon langaj ki pa yon langaj? Enben, yes, jan w tande a, HTML se yon langaj ki pa yon langaj de pwogramasyon. Pito, nou kapab di HTML se yon langaj de fòmataj. Ok? Se kòmsi w kapab pran kò imen an, li bezwen yon grenn bagay ki pou mete l kanpe. Ou bezwen zo. Si w pa gen zo, menm si w gen vyann, vyann nan ap blayi. Enben, se sa HTML la la pou l fè. HTML la la, li tankou se skelèt tout website genyen ladan l. Ok? Sa vle di ke ou pa ka ap fè sit entènèt pou w pa gen minimòm de baz HTML. Fòk ou konnen HTML pou kapab kreye yon sit entènèt. Lè w fin konn un peu, m pa di w al aprann tout HTML, men se yon bagay ki bazik, pandan w ap aprann yon langaj, vrèman langaj de pwogramasyon tankou C Sharp, tankou C++, oubyen lòt langaj, ou kapab an menm tan ap aprann HTML paske mwen menm se metòd ke m te use pou m kapab devlope pi rapid nan kesyon pwograme yon sit entènèt. Ok? W ap bezwen aprann HTML, w ap bezwen aprann CSS. Ok? Make sa m di nou yo la ki se HTML, ki se yon langaj de fòmataj. Ok? Epi n ap bezwen CSS, n ap bezwen JavaScript. Pou kounya la, HTML la li nan nivo 5. se HTML5. Ok? CSS la se CSS 3. But, epi JavaScript ki toujou ap evolye. An gwo, nou bezwen 3 pwogramasyon sa yo, 3 langaj sa yo pou nou konnen. M pa di nou pou nou konnen tout baliz yo, tout, kòman m te kapab di nou, tout fonksyon yo. M panse ofirammezi w ap aprann, paske sa ki pi enpòtan, se konn nan ki direksyon ke w prale. Ok? Pou sa, nou pral fè yon ti kout review ansanm avè nou pou ane 2024 la, pou nou fè w konnen ki pwogram ki pi popilè. Pa bliye, m di w, HTML pa yon langaj de pwogramasyon, li se yon langaj de fòmataj oubyen de balizaj, paske yo itilize baliz pou HTML. Enben, nan ane 2024 la la, langaj ki pi popilè selon dènye sous yo, nou kapab wè JavaScript, ke nou di w fòk ou genyen l, fòk ou konn yon ti nosyon nan JavaScript pou kapab gen yon sit yon sit web ki fonksyonèl, paske HTML la la ki se skelèt, CSS la la pou bote, sa vle di CSS la pèmèt ou design, ok? Epi, fonksyonalite dinamikal la, se JavaScript ki pral ba ou. Egzanp, si w bezwen lè kliyan klike sou yon bouton pou gen yon pop-up ki afiche, sa toutafè se gras a JavaScript ke ou ka fè sa. Ok? But an gwo, se sa n ap bezwen bazikman pou nou kreye yon sit entènèt. Nou gen dwa ale pi devan, nou pral bezwen yon framework. Ok? Nou pral bezwen de libreri, men sa yo se apre. Jan m ap di nou la, langaj ki pi popilè aktyèlman la, ki gen plis devlopè k ap aprann li, e ki pa ka pa konn yon nosyon ladan l, li se JavaScript. Dezyèm langaj, m ap ba nou top 5. Dezyèm langaj la, se HTML e CSS, paske yo de a, yo endispansab. Ou pa ka gen yon website pou pa genyen HTML e CSS. Menm si w fè Bootstrap, se toujou pati de CSS la ke l ye. Ok? But, dezyèmman, se HTML. Twazyèm langaj la, se Python. Ok? Python. Python ke yo itilize plis nan data science, nan aplikasyon biwo ke ou ka fè sit entènèt ansanm avè l a Django, yon pakèt lòt bagay ou ka fè a Python. Python se yon trè bèl langaj. Mwen gen yon nosyon nan Python, m fè kèk ti pwogram nan Python. Nou kapab pale sou sa plis. Epi, katriyèm langaj ki pi popilè pou ane 2024 la, ki gen plis devlopè a, se C. Ok? C, yo itilize l nan data science anpil. M ap ba manti, e Microsoft itilize anpil C, anpil gwo bwat, se C yo itilize paske vrèman kalkil yo, vrèman aplikasyon de se aplikatif, pati aplikatif la vrèman gen anpil C ki fèt ladan l. Ou pral jwenn C++, ou pral jwenn C Sharp, ou pral jwenn yon pakèt Objective C, ok? But apre sa, ou pral jwenn yon dal lòt ki vini PHP, ki son trè, trè, trè bèl langaj, e fòmasyon sa l ap baze sou PHP, ki son trè, trè bèl langaj, e son langaj m konnen ke anpil moun ap adapte ansanm avè l, paske son langaj ki trè fasil, sitou apati de framework Laravel la ki vrèman, se yon framework ki ede mwen menm m devlope pi rapid. But an gwo, se sa n ap bezwen konnen pou nou fè yon sit entènèt. Sa vle di nou pral baze pou nan yon premye tan, nou pral baze sou HTML, nou pral baze sou CSS pou nou montre w kòman ou kapab pran yon eleman, pozisyone eleman, fè paj ou bèl, paske san CSS ou p ap ka fè paj la bèl. Epi nou pral bezwen JavaScript pou rann sit la pi dinamik. Ok? Epi nou pral bezwen tou, nou pral bezwen JavaScript atravè, kòman m te kapab di sa, framework Laravel la, ki pral pèmèt nou kreye yon sit entènèt. An gwo, se sou sa n ap baze. But, m panse m fè yon gwo rale trè kout ki di nou yon pakèt detay sou kòman nou pral demare kou sa a. Enben, m ap tann nou nan yon lòt pwochèn sesyon pou nou kapab demare ak premye baliz HTML nou, pou nou konnen kisa ki pi enpòtan.